2024 Biden reeli prezidan Lèzetazini. An Ayiti y ap maltrete nou. Ameriken ap chache mwayen pou l mete tout moun se moun. W apresye sa? W apresye sa? Oh, m apresye jès sa anpil. Jès Biden nan, m ta renmen pou anpil lòt peyi vin fè menm jès la tou. Ou gentan fè paspò deja? Ah, monchè, e lajan k rete m la. Si w ka prete m yon 50 mil goud, se ankò mye mwen. Si m jwenn 50 mil goud prete, maten apremidi m gen paspò a. Men fason nou wè moun yo mase la, èske w ap gen chans fè paspò pa w la? Oh! Men m ap depanse kòb la zanmi. Kòb la e pou boule l, e pou depanse, depi m depanse kòb la m ap jwenn paspò a wi. W ap prete m 50 mil goud la wi ou non? Non, pale, pale. Nèg ap fè travay li. Travay li tout ap fè la. Travay wap fè. Asistan pou l al filme. Asasen yo babay! Nou di babay lanmè, babay tout gang yo. Jodi a pa gen chèf, pa gen eli. Desten peyi a, se nan men pèp ayisyen an li ye. Nan men lajenès, leve kanpe pou nou goumen, pou nou chanje sa, une fois pour tous. Leve kanpe pou nou goumen, pou nou chanje sa, une fois pour tous. Libète ou lanmò! Libète ou lanmò! Babay lanmè! Babay! 10 gang ki te nan paleman yo babay. Alò Arab la, di nou ki eksplike prezans ou devan imigrasyon jodi a. Prezans mwen vle di pèp ayisyen an pa gen dwa kite peyi a pa pil e pa pwa kòn. Ameriken pa ka mete ensekirite, ameriken pa ka mete kidnapin nan peyi a, epi se li menm jodi a ki pou mande m kite peyi a vin lakay li sa m pral fè. Se la papa Desalin te mouri kite pou mwen, se la pou m mouri, se la pou m pati. Lapolis. Selon, di nou ki lekti w sou tantativ asasina ansyen senatè Joseph Lambert? Lambert, fim sa yo nou konnen yo deja. Lambert di se animal politik li ye. Jodi a Lambert konnen se kòd la li pral pran kanmenm. Lambert konnen se kòd la pou l pran. La gen le chwa, se kòd la. Pou l pran kòd la pou l di konbyen zam li bay nan peyi a, konbyen kidnapin li fè nan peyi a. E sa Lambert. Yon vrè deklarasyon w fè la wi Arab la. Wi, e Lambert mete tout zam nan peyi a. Animal la tounen yon chòvsouri politik. Pa gen animal politik ankò. E n ap di Etazini, Kanada, Lafrans, si yo bezwen fè yon bagay pou Ayisyen, ankadre lopital jeneral, lapolis, lame Dayiti, mete enfrastrikti, fè kontinite prezidan Jovenel Moïse la. Jodi a nou menm, nou pa gen foli kouri kite bout tè a. Pandan ke Ayisyen te anba pon Texas, sa Etazini te fè pou yo, sa Biden te fè pou yo? E imilye l te imilye nou wi. Enben jodi a Ayisyen resezi nou, paske tout jan nèg yo fè pou yo dòmi a jistis prezidan nou an, jistis Eric Jean Baptiste, jistis Machak Lasalin, jodi a nou menm nou di tout Ayisyen, se tèt ansanm pou n fè, pou n delivre peyi nou, paske nou p ap pran nan entimidasyon, nou p ap chita sou jistis frè nou ak sè nou yo k tonbe yo. N ap regrèt ui. N ap regrèt. Ti bout tè manman Desalin. Map tounen. Nèg ap fè travay li. Travay li tout ap fè la. Travay wap fè. Asistan pou l al filme. Egzanp si chak komin oubyen chak depateman atravè di peyi te gen yon konplèks pou te bay moun yo sèvis atravè sitiyasyon sa, lè sa t ap gen mwens moun nan imigrasyon ki sou lari a. Prezans mwen se tou senpleman ke m vin fè yon paspò. Mwen ke mwen pa tèlman renmen pase atravè moun ki swadizan k ap fè rakèt pou fè moun pase pi rapid. Paske si m konnen kote sèvis biwo a ye, nòmal, fòk mwen kapab deplase pou mwen vini pran sèvis ke Leta ayisyen mwen dwe bay pèp ayisyen an sèvis. Se pa fòseman vin pi bonè a ki pwoblèm. Tou senpleman si sèvis la la, se pou li, se pou popilasyon an li ye. Se poutèt sa, mwen mande pou Leta pran responsabilite l pou pa genyen twòp bourara atravè devan mwen imigrasyon ki sou wout lali a. Oswa pou l ogmante konplèks yo menm jan ansyen prezidan Jovenel Moïse te fè l la sou administrasyon jovenelis la, pou omwen chak depatman oubyen plizyè komin atravè de se peyi pou kapab gen yon konplèks plizoumwen, lè sa pap gen tout bourara sa nan imigrasyon ki sou wout lali a. Se jan peyi a ye a, jan nou gen move gouvènans, nou pa gen yon bon peyi k ap gouvène. Tout moun vle lage yo yon kote pou yo wè si yo te ka viv. Ou konprann? E de plizoumwen gen moun ki vin la tou, e pa yon kesyon pou pati, se yon kesyon bon. Swa moun nan vin dèyè paspò li oubyen li te gen randevou li te vin pran paspò l jodi a. Ou konprann? Bon. Men se premye jou nan, m te ka di se yon premye jou nan ane a. Menm lè yo te di depi le 3, men le 3 vre pa t janm gen biwo. Ou konprann? Jodi a la tout moun vini. Èske n la? Bon, epi plis bagay Etazini sa, tout moun ap chache yon mwayen pou yo jete yo. Ou konprann? Mwen m ap pase la, m ap gade sa k ap pase la, franchman se yon, m wè se yon tèt chaje. Ou konprann? Ebyen, ann bat pou n met tèt ansanm pou n wè si peyi nou ta avanse, pou tout moun ta rete. Ki mesaj ou gen pou moun sa yo? Bon, mesaj m gen pou yo, le pli souvan ou konnen lè w nan yon peyi soudevlope, gen anpil bagay moun nan pa konprann. Edikasyon sivik li pa fèt, li wè se pati k bon pou li, men pafwa lè l rive vre, li wè reyalis sa l te panse a se pa sa, w ap wè anpil nan yo vle tounen lakay yo. Ou konprann? Si n met tèt nou ansanm pou n fè pwodiksyon nasyonal, pou n travay nan peyi nou, l ap pi bon. Ou konprann? Se pwoblèm soudevlopman an k ap lage nou la. Ou konprann? Se sa m t ap di. 2024 Biden reeli prezidan Lèzetazini. An Ayiti y ap maltrete nou. Ameriken ap chache mwayen pou l mete tout moun se moun. W apresye sa? W apresye sa? Oh m apresye jès sa anpil. Jès Biden nan, m ta renmen pou anpil lòt peyi vin fè menm jès la tou. Ou gentan fè paspò deja? Ah monchè, e lajan k rete m la. Si w ka prete m yon 50 mil goud, se ankò mye mwen. Si m jwenn 50 mil goud prete, maten apremidi m gen paspò a. Men fason nou wè, fason nou wè moun yo mase la, èske w ap gen chans fè paspò pa w la? Oh! Men m ap depanse kòb la zanmi. Kòb la e pou boule l, e pou depanse, depi m depanse kòb la m ap jwenn paspò a wi. W ap prete m 50 mil goud la wi ou non? Non, pale, pale. Wè sa Biden fè, wè sa Biden fè. Wè travay Biden, wè sa Biden fè. Kòmandan machin sa pa bon la non men. Hey, hey!